Mwen konte afè la. Bonjou, Madi. Bonjou, Choumi. Kòman w ye? Trè byen, ou menm? M anfòm. Kòman w te pase wikenn ou? Trè byen, gras a Dye. Ah, sa se di sou ton vizaj ou, vizaj ou ta klere. Poukwa sa? Ah, se byen pase, m wè sa sou vizaj ou. M ap prezante w zanmi mwen. Oh, se zanmi, e zanmi w nan sa w te di k ap travay la? Salut mademoiselle, kòman w ye? Waw, ou gen bèl zanmi wi. Ya wè. Maman pa avè bèl, hein. Ou chwazi yon bèl zanmi tankou w. Ou konnen. Se li menm mennen. Patwon poko vini? Non, li poko vini non. Pa gen pwoblèm, mwen mennen l chita la tann patwon vini. Ah, ok. Ou mèt alèz wi ti chéri. Mwen tou chita la. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen chita. Non, m chita la. Pase la, ou mèt pase la. Chita tann mwen, epi lè li vini, n a pale. Avè w. Wi, gen anpil bagay pou nou fè jodi a, wi. Pakèt bagay dosye nou gen pou nou remèt. Monchè, m gen yon dokiman la, m gen 2 jou. 2 jou m gen ladan, m pa ka fin avè l. Nou pran. Hein, bagay la gen pousyè. Wi, li gentan 9 è wi. Patwon te sipoze gentan rive, li te gentan rive nan lè sa yo. Petèt li ka gen kèk pwoblèm. Li pa ekri w menm? Non, premyè fwa wi sa rive mwen patwon 9 è poko rive la. Non, espere ou konnen, ka gen yon ti. Paske te di m vin avè l jodi a. Ka gen yon ti anbouteyaj nan wout la li poko rive, ou konnen kòman aktivite yo ye. Espere toujou. Ok. Ou gentan depasyante, ti madmwazèl mwen? Non. Ebyen tann. Ou konnen, pasyans reyèl ap tann. Ou mèt tann, pa enkyete w. Então, tá bom. Ela é a sua amiga que você trabalha, então? Ok. Ela fala português? Um pouquinho. Mais ou menos. Tá bom, prazer. Teu nome? Leisha. Leisha. Meu nome é Mister Hugo. Tá bom, então. Na verdade que nós precisamos uma pessoa para trabalhar aqui, para fazer limpeza, para limpar para nós. Mas você é muita linda, será que vai fazer? Mesmo ela entende português, traduz para ela. Traduz para ela. Li di li bezwen yon moun ki pou limpa, siye, biwo yo, bagay sa yo. Mas ela vai fazer ou não? Eu acho que ela é muito linda para esse serviço, não? Ah, precisa, é? Ela precisa, né? Mande, ok, li wè w vrèman bèl, èske ou renmen travay la, si w ap aksepte? Mwen aksepte. Ela disse. Tá bom? Então tá bom, Chumi. Bom, você trouxe Que dia ela vai começar? Bom, se for pra mim, desde agora pode começar. Ah, li di, ok, si l ap bon pou ou, sa kòmanse depi jodi a. Pa gen pwoblèm, depi mwen kòmanse. Só que a gente tem que preparar. Sim, não tem problema. Tá. É que tem que preparar uma roupa para ela, na verdade, um avental para botar na frente, para poder começar a trabalhar conosco, porque com a roupa dela assim muito pesada. Então, seria melhor que ela comece amanhã, então. Sim, vai pegar amanhã. Amanhã? Ah, então tá bom. Seria melhor que ela fosse amanhã, então. Tá bom? Prazer, então. Obrigado. Você pode começar amanhã, tá bom? Tá bom. Obrigado. Amanhã já vai começar a trabalhar conosco aqui, tá bom? Ok. Então, até amanhã, né? O que você falou? Eu falei amanhã. Ah, então tá bom. Entendi amanhã. Ah, tá bom. Amanhã ela vai começar conosco, tá bom? Sim. Ah, então tá bom. Bom, beleza. Prazer. Tá bom. Obrigado. Vai virar não, tchau. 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 Ok. Ai, ai. Esqueci de passar álcool na mão. Relax, tá? M ap vini. Madji, m gon ti fèt m ap fè wi lakay la dimanch si Dye vle pandan moman wikenn nan. Kisa? Fèt? Haha, bagay yo bèl nan men w. Ki bò sa? Se pa bèl non, jis ou konnen. Ah, a kilè ou panse fè l la? Bon, m ap kòmanse a 7 è de lapremidi. Pa gen pwoblèm. 7 è m ap tann ou, envite ti mennaj ou, madanm ou. Ap gen pwoblèm. Ou envite anpil moun? Ya, m envite kèk grenn zanmi m genyen. Fò m pa ta sòti vid wi, ou konnen depi m la fò m jwenn yon bagay pou m manje kanmenm. W ap jwenn. Ou konnen m espere toujou. Ai, tudo bem? Tudo bem. E você, como você está? Tá bem. Tá bem? Tem uma coisa, meu vai invitar você. Ah, sim. Tá lá. Oh, obrigado. Obrigado, Anvelope. Posso abrir agora ou é a minha casa para abrir? A minha casa. Na minha. Então tá bom. Obrigado, Jumi. De nada. Tá bom? Quando chegar lá em casa, vou ver o que que é, tá bom? Tá bom. Tá bom, obrigado. Ok. Kòman Choumi, ou p ap envite patwon an nan fèt la? M pa kwè non. M pa kwè. Poukisa? Oh, poukisa w mande m poukisa? E pa tout bagay ki gen repons. Non. E pa tout kesyon moun ka reponn. Non, m panse si yon manm nan biwo a fè yon fèt, li ta nesesè pou n envite tout moun k ap travay nan biwo a pou patisipe avè l. M pa kwè. M pa ko konnen, w ap konprann. M pa ka di anyen depi se volonte w. Fè sa w vle fè tou pou w envite moun ki fè w plezi. Lòt moun sa yo, m ap swiv. Depi m prezan, pa gen pwoblèm. Depi m prezan, ou konnen mwen se pa ka pa la m ye. Konsa. M vle sa. Choumi. Ou fè m sote. E anvlòp sa m ba w bay patwon an? Sa sa konsène w nan istwa? Sa fè 2 fwa w fè bagay la m pa konprann. Kisa m fè w pa konprann? Ou peye patwon oubyen patwon peye w? Ou fè m ri, kòman si se mwen k peye patwon an? Men ann serye. Non, jis m te ka gen yon bagay yo ban mwen pou m ba li, m ba li. M ta renmen pou yo ba w yon bagay ban mwen tou. Paske chak jou m la avè w, ou pa janm ban m anyen ban mwen. Al fè travay ou tande. M gen moun m ap veye. M pase plis tan la avè w. Mezanmi m ye. Zanmi m ou ye. Se alèz mwen ye, se kòlèg de travay mwen. Ou pa bezwen konn biznis mwen, sa m ap regle. Ok. Si m kolòn de travay ou, m swete w ta gen plis atansyon pou mwen ke patwon an. Ok, avè l m ap travay. Fò w ka konprann sa. Men m pase plis tan avè w. M ap travay avè w, ok, tout bagay se li k pou konnen. Whatever yon rapò, whatever sa l ye, se li k pou konnen, men pa ou. Wi, n ap travay ansanm. Bon, ok, sa sa konsène w? Menm ke yon anvlòp bay m li ba li, sa sa konsène w, hein? Mwen konsène m, ou di l pa konsène m, poutan mwen vrèman konsène m. M ta swete w fè yon chanje èy wi. Ban m youn bay youn. Tou de èy yo pa ka fikse sou li. Kòman pou m ba w youn pou m bay youn nan? Wi, ou tande. Pa t gen pou ou, frè. Pa t gen pou ou, ok. M ap swiv, m ap swiv. Piga w pèdi travay la. Pèdi? M pa ka legliz pou moun cheval, kòm ou deja pati pou patwon, e ti zanmi w ou fenk mennen la a, di m non. O Bondye, èske se mwen menm ki di w m pati pou patwon? Ok, ou janm wè kote mwen avè patwon ap pale de Ann kite koze patwon, ann pale bagay serye kounya. Kisa w ap di la? M pa ka konprann wi. Ti zanmi w nan ou fenk mennen jodi a, kòman, li gen moun deja? Poukisa? Ou konnen. Ou pa gen madanm? M vrèman apresye w wi. Èske ou pa gen madanm? Kòm ou pa janm vle di. Oh, kisa madanm vin chèche nan sa n ap pale la? Ou pa ka ap di m ti zanmi an si pa sesi si pa sela. Ok. Sa w ap di plis? Ou pa gen anyen w ap di plis de li ankò? Sof sa se? M ta renmen pou ban m nimewo l wi. Sa fè w pa di w ap priye Bondye pou jwenn plas travay. Oh, w ap gentan jwenn li tou. Si se pou travay la, li deja pami nou. Talè ou tande w te di yon bagay, oh m ka pèdi plas travay. Ou wè travay sa, mwen k pou kite l. M konnen sa. Fanm wi, la fanm wi. Se pa la fanm, m pa nan anyen avè patwon an, plis. Men mwen k pou kite l. M pa di w nan bagay avè l non. Ok. M pa di w nan bagay avè l. Sa vle di w enterese a zanmi m nan? Vrèman, vrèman, vrèman. M ta byen renmen pou w Ou genlè fou, li pa bezwen nèg. Tifi a vin nan peyi a e pwoblèm e lavi l vin chache, pa gason. Li pa nèg. Epi nèg Brezil tou. Brezil pa gen nèg. E lavi m pral ba l tou wi. Tout nèg Brezil, tout gen fanm, tout gen moun li. Tifi a e lavi l vin chache, e pa nèg li vin chache non. Men wa kite moun nan di m sa, se pa ou pou ap di sa pou moun nan. Moun nan gen bouch li. Kòman sa? E zanmi m li ye, se kòmsi yon sè l ye pou mwen. Yon senp, Nou viv lontan. Yon senp ti enfòmasyon m mande w tout konpliman sa ou ban mwen. M konnen l byen. Epi w pa bezwen mande m enfòmasyon. Lè l vin la fè mezi w sou li. Kòm li gentan jwenn plas travay la, Bondye fè. Mèt fè mezi w sou li papa. Nou gen fanm nan, nou mèt gen fanm nan nan Brezil, nou toujou ap tcheke. M panse w pral di lè l vini la m a pale avè l, ou di lè l vini la fè mezi m sou li. Non, fè mezi w sou li papa. Wè m ap gentan pale l papa. Bondye fè m toujou di l sa. Ou mechan. Tout gason Brezil yo gen madanm, yo gen pitit. Ou mechan. Yo pa gen lakay yo, yo gen Ayiti. Ou mechan. Yo toujou di yo pa gen. E konsa nou ye. M pa mechan, hein. Chumi me deu uma carta, deixa eu ver o que disse na carta.